Demare pou yon lòt semèn mesye, yon lòt semèn nou pa konn kisa pou n pran, kisa pou n kite. E si n ta ouvri jounal sa avèk kidnaping sèlman, e nou p ap gen ankenn lòt dosye nou ta ka pale. Gen fanmi pa vle nou pale nan radyo. E donk gen moun menm menm ki nan men kidnapè la, manman yo poko janm konnen. Manman yo, premye manman yo yo ta pral wè. Yo ta pral wè manman yo pou wikenn nan. Lòt stè frè bay manman kenbon lapawoli, epi y ap negosye avèk ravisè. Si manman konnen, ap gen lanmò. Ap gen lanmò. Donk vwala, vwala nan ki sitiyasyon n ye. Si n ta vle louvri jounal sa a ak kesyon kidnaping zanmi oditè yo, mwen finalman, m sispann fè move san pou bagay sa. Sispann fè move san pou bagay sa. Donk, byen ke m pa wè kòman nou pral asepte viv avè l tankou tout lòt bagay yo fè n ap viv san yo. Jounen jodi a fè n viv san tribinal, avoka vin pa alamòd ankò, pa gen lajistis, yo fè w viv san yon bann bagay nan peyi a. M pral mande ke, padon? Yo fè w, afè kouran, yo anonse w, si w bezwen gen yon gout kouran, tande Jojo nan radyo ak nan televizyon. Depi w fin tande Jojo nan radyo ak televizyon, Ayiti l ap pale a, kouran 24 sou 24. Men Ayiti reyèl ke w ap viv la, gen yon montay de diferans. Donk, yo fè n abitye viv anpil lòt bagay. M pral mande jodi an, èske vre pèp ayisyen ap asepte viv avèk kidnaping nan, pami latriye lòt bagay otorite leta pa bò isit fè nou asepte pou nou viv ladan yo. Donk mwen m sispann fè move san, paske gon laj ou rive, ou pa ka chita nan move san toulèjou, mwen m nan lari a, si yo vle pran m, ya pran mwen, men m di yo e tan y ap pèdi, paske m pa gon goud lesko, m pa gon goud lesko, e ti sa m genyen an, ou wè nan kisa n ap finanse l. Donk, si otorite yo kwaze bwa yo la, yo gentan ap tann rezilta pa nou an wi. Se rezilta pa nou an yo gentan ap tann la wi. Yo di Bob, Guerrier, Dyesèl ap fè yon bagay la pou evite pa gen twòp bandi. Yo gentan panse. Rezilta pa nou an, e pa yon rezilta ou pral wè demen maten avèk aprè demen non. Se yon rezilta 10, 15 an. E si yo kwaze bra yo, pil jèn gason ak jèn fanm sa k devan radyo a la a, ki fini filo, yon demwazèl di w prefere l pa t pase nan filo, omwen l ta gen yon bagay l ap fè, l ta moute desann al lekòl, chita ap tande bri zam tout jounen an, dekouraje l nan geto a. E si yo pa fè sa pou yo ame timoun yo de zam de la konesans, pou ranpli yo avèk de minisyon sa yo, minisyon entèlektyèl sa yo n ap bay ki se bous detid lan, pita ka pi tris. Imajine Guerrier, depi lendi, n ap resevwa, se dè e dè milye k vin la a, e si jèn sa yo tounen, yo pa jwenn yon bous, yo pa jwenn anyen pou yo fè, nan de twa zan, se pral rèl ka makorèl. Wi, paske sa ka rive ke yo fin aprann epi yo pa jwenn kote pou yo travay, si peyi a ret nan eta sa l ye la a, kote moun pral jwenn pou travay? Antouka, pito yo gon bagay nan men yo. E pa gen okenn espwa sa ap chanje. Paske tout moun se antrepriz y ap fèmen. Tout moun ap fèmen antrepriz. Ayewopò kounye a, yon anplwaye k ap travay ayewopò kounye a la, se nan siveye l ye. Paske direktè a pa ka fè pewòl. Kote l pral fè pewòl la? Bon, avyon pa antre. Avyon pa antre. Avyon pa antre. Avyon pa antre a 15 moun. E ki liy ayeryèn ki pral peye pou peye anplwaye? Lontan lè yon nèg t ap travay ayewopò, l te fè chèlbè. Kounye a la, tèt chaje. Donk otèl menmman parèyman. Otèl pa gen moun ki frekante sa kounye a. E sitou y ap veye moun devan otèl pou kidnape. Ki moun ki pral, moun nan gen bèl otèl li, l ap ofri w li a yon pay monnen pou l kapab al envesti Santo Domingo? Gen mezon transfè, talè kabrit avèk kochon yo pral bay érison de blan anndan yo. Mezon transfè yo. Paske kounye a tout moun kounye a fè transfè yo via la Repiblik Dominikèn. Yo di se yon leta mafya. Non sèlman yo pran dola 50, yo pa janm di pèp la anyen sou dola 50 lan. Kounye a, nou te panse Martelly ki te pran dola 50 lan, li menm menm, tout moun t ap voye flèch sou li. Jojo menm menm tou pran 500 sou chak grenn 100 dola. Chak grenn 100 dola, yo voye pou yon malere, Leta ayisyen pran 500 grenn la, 500 ladan. Kounye a moun nan, si yon 1000 dola y ap voye pou li, li fè voye l Sendomeng. Li fè voye l Sendomeng epi l pran bis yo, epi l al dèyè afè l. Li fè voye l sou non yon moun pou li laba, epi moun nan kwaze l sou fwontyè epi ba li l, epi l peye bis li tounen. Kounye a l di l prefere pran risk 400 mawozo a, olye l bay Leta ayisyen 500 dola ayisyen sou chak grenn 100 dola yon fanmi voye pou li. E peyi n ap fè la, e peyi n ap fè la, se dekourajan, paske moun ki t ap bay moun travay vle fèmen pòt. Vle fèmen pòt. Menm radyo sa la, e ta talè la, sou towo mare min li sonnen, ou oblije konprann. Se doudoudoudou lajounen midi swa wi. Men pou lè m vin la, m pa tande yon gwo bri nan zòrèy mwen non. Tout gaz sa yo, tout lafimen sa yo, y al jwenn vwazen, y al jwenn vwazin nan, y al jwenn timoun, antre nan tounen timoun. Konprann? La nan kapital la, yon dèlko, dèlko a rive yon moman, m ap pale avè l yè, l di m, l ap oblije fè yon ti kanpe dèlko a twò cho. Dèlko a twò cho. Donk konbyen antreprenè k pral rete la nan yon bagay konsa? Ou konprann? E si Jojo betize nan 3 mwa k ap pral vin la, l ap jere Ayiti avèk kidnapè yo plis zonbi. Plis zonbi. Donk tout moun sou wout pou chache yon kote moun ap viv, moun ap respire pou al respire. Bagay yo konplike. Nòt la te sale wikenn nan, bandi ak zam kidnape anviwon yon douzèn moun nan espas 2 jou nan rejyon metwopolitèn nan. Selon sa nou konnen. Selon sa nou konnen. Konferans relijye yo konfime anlèvman 7 relijye katolik, pami yo 2 sitwayen fransè, dimanch maten nan komin Kwadèboukè, nan moman yo ta pral nan seremoni enstalasyon Pè Arnel Joseph, yon nouvo kire nan Galèt Chanbon, komin Gantye. Ravisè yo egzije 1 milyon dola ameriken kòm ranson pou te libere otaj yo. Se gang 400 Mawozo ki ta lotè anlèvman sa nan zòn Latranble, daprè enfòmasyon nou dispoze. E pami 7 relijye sa yo bandi kidnape, nou jwenn 5 prèt ladan yo, 4 ladan yo sòti nan sosyete prèt Sen Jak, Pè Evens Joseph, Pè Jean Nickès Milien, Pè Joël Thomas, Pè Michel Braham ki se yon fransè, epi Pè Hugues Baptiste, epi prèt se prèt achidyosèz Kap-Ayisyen. 2 relijyez yo se sè Anne Marie Dorcéus, Dorcélus ki se matant Pè Arnel Joseph, sè Agnès Bordeaux ki se nasyonalite fransèz. Arnel Joseph son pè, se li ki ta pral kire, li ta pral, wi, se pa Arnel Joseph nou konnen. Donk, kounye a, fò fanmi yo kanpe, moun ki siyen Joseph yo, prenon Arnel la, fò yo diminye, paske pa gon kote ou pase ou pa kwaze yon Arnel Joseph, pa terib, mèt la. Wi. Pami viktim yo tou genyen 3 manm fanmi Pè Arnel Joseph, ayayay, ki se madam Oxane Dorcélus, manman li, madmwazèl Lovely Joseph, sè li, epi mesye Wilder Joly, ki se parenn Pè Arnel Joseph, ki li menm ta pral, eben, kire pawas sa a ki nan zòn, wi, ki nan zòn Galèt Chanbon, nan komin Gantye. Donk, se la, eben, tout moun sa yo ta prale. Wi, 400 mawozo ki ap frape. E deja, nan premye tan, yo te di yo pa t nan kidnaping. Ke nou pa jwenn lòt afè. Non, men yo pa gen, Leta pa. Wi, wi, se sa k ap mache tou. E sa tou, san nil dout, ou ka jwenn yon apèl yon chèf Leta. A nenpòt ki moman. Yon prezidan ka rele w. Ou konprann? Ou ka pase tout vi w, ou pa janm pale yon prezidan, men si w la, ou pa janm konnen kilè w ap pran yon moun pou prezidan, epi se prezidan ki rele w. Epi ki di y ap fè. Lè se prezidan ki voye yon kòb ba w, e gwo koze. E gwo koze. Ou onore. Ou onore. Yo antre ladan l. Antre ladan l. Pè yo menm, yo pa gen priyè menm menm. Yo di m, yo di m nèg la jwenn yon priyè wi, masonlòj la. Ansyen manm KEP a. Yo di se yon priyè k mete l deyò. Wi, li libere. Yon priyè k mete l deyò. Se yon gout lesko. Hein? Masonlòj, yon priyè k mete l deyò. Li pa ka fè l pou lòt moun. Bon, bon, se pè yo, pè yo pou konn ki priyè y ap fè. Tout chenicha a fè yo jan yo konnen. Se pè yo k konn ki priyè y ap met deyò. Kwa yo pot nan kou yo a, se pou chèlbè yo pote l nan kou yo. Se yo k pou fè yon jès. Pou yo pou fè yon jès. Men gen moun ki di legliz Kafou a te dwe kontinye mès la wi. Hein? Anpil moun pale, yo di se lafwa yo k fèb. Si lafwa yo pa t twò fèb, se pou fè kontinye lapriyè a. Kilè? Pandan nonm nan kenbe bare manch long li devan yo a, lapriyè. Lapriyè, lapriyè kase kòd. Sa vle di ke yo te febli twò rapid. Ou konprann? E wi, misye fè yon priyè. Misye fè yon priyè, kouman l rele ankò? Misye fè yon priyè. E wi, Mèt Jan Mari. Mèt Jan Mari. M kwè e twazyèm li ye nan lòj la, aprè nèg Radyo Ginen an, avèk Bòj, aprè Bòj. Misye fè yon priyè. L ap priye, lòt nèg y ap priye. Epi tout baryè louvri. Pa gen yon goud ki bay non, mèt la. Pa gen yon goud ki bay. Moun ap betize ak lapriyè, fèk gade. Pa gen yon goud ki bay. Anpil kwa n ap pot nan kou nou, sou do nou, sou do nen nou, nan fontenn tèt nou, sa itil nou? Konprann? Fè nou rive nan yon kafou danjere, met bagay yo deyò. Bagay yo deyò. Ou di pami 7 relijye yo, donk 4 ladan yo se pè. Wi. Se pè. Òganizasyon, ogmantasyon ka kidnapin yo, zanmi oditè, rive nan yon moman kote pouvwa egzekitif la dekrete, nou sonje sa nan mwa mas sot pase a, eta dirjans. Kèl bilan! E te pou yon mwa, wi, yo te mete l. Yo pa menm di pèp la si yo pwolonje l. Yo pral, non, yo pral renouvle l. Pa gen nesesite pwolonje l, kesyon l bay twòp. Se nan, se non, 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 non ti fas a fas a la nasyon, e ann tann Jojo. Nan ti fas a fas a la nasyon, n ap konnen ki dega mwa sa a fè. Ou konprann? Rès ti ponyen k te rete a, sanble nan mwa sa la, nan tann Jojo, nan nenpòt live l ap fè, siman yo kraze rès ki te rete a. Paske l te di gen 100 konbyen? Te gen 100, yo kraze 60. Te gen yon karantèn. Se vre? Mwa deta dijans sa fè m konfyans. Depi Jojo moute nan yon live, rès 40 lan krabinen. 40 lan krabinen. Nan lespri nou e nan panse nou ke gen bandi toujou k ap feraye. Donk, yo di pouvwa egzekitif la dekrete, nou sonje se mwa mas, eta dijans pou yon mwa nan sèten katye, yon fason pou restore otorite Leta nan zòn gang yo kontwole. Kèl istwa! Kèk jou anvan desizyon sa a rive nan bout li, Pa gen okenn aksyon, zanmi oditè, ki poze. Pa menm yon operasyon lapolis ak dcpj pa mennen pou ta kwape zak bandi yo. Selon sa n konstate nou menm a zye pa nou, annatandan n jwenn live konpè Jojo a, konsta yo montre mezi pou mande sitwayen yo detente vit machin yo pa anpeche bandi yo kontinye kidnape moun jan yo vle nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. E grann viktim mezi sa a se sitwayen ki te gen vit ou tente, ou te peye 10,000 goud epi yo fè w detente l rapido presto a. Kounye a sa nik ale a la bouchri, pot tèt ou ale. Kounye a, antèn yo pa bezwen pèdi twòp tan, bandi yo pa bezwen gen twòp antèn kounye a. Depi w ap vini yo di men ni papa. Li pou kont li. E nou remake, depi aprè mezi sa a, anpil krim fèt nan sosyete a. E pifò moun sa yo, fanmi yo di nou, se aprè yo fin detente vit machin yo. Nou gran timoun, nou travèse lari pou kont nou, nou pouse dan, n a konprann a ki pwofit le krim. Mezi detente vit machin nan, n ap wè si pran desizyon pou fè ti zanmi plezi. Si finalman lè n a retire lasi nan je nou, n a konprann. E an reyaksyon a kidnapin ki fèt sou direktè medikal lopital OFATMA, ebyen dabò direksyon medikal lopital Bernard Meuze kote viktim nan ap travay anonse y ap fèmen pòt yo apati jodi lendi a pou ka ekstrèm yo aprè nouvèl akablan sa kote bandi kidnape kolaboratè doktè André Valembrun Junior samdi 10 avril lan. E gen lòt mezi ki pral pran tou si doktè a pa libere daprè lopital Bernard Meuze ki di yon fwa ankò sektè medikal la viktim malgre travay y ap ofri popilasyon an. Yo pa konn ni klas ni ras. Sendika anplwaye OFATMA yo bò kote pa yo, yo menm yo anonse tout lopital OFATMA nan peyi a ap kanpe travay apati jodi an pou egzije liberasyon doktè a. Enfòmasyon direktè jeneral OFATMA demanti nan yon entèvyou li bay Vant Bèf. Toutfwa, Doktè Agabus Joseph ki kontinye li menm egzije liberasyon doktè medikal lopital la anonse pòt lopital OFATMA ap rete louvri. Malè o malad. Sam anbilans li menm tou li lage sa tou. Sam anbilans di nou pap wèl nan lari a paske jan lari a ye la e sa yo viktim deja finalman pa rele yo. Pwoblèm nan se lè chak sektè gen moun yo yo pran e lè sa yo fon ti kanpe yo menm tou. Non men kounye a gen se gon nesesite pou pote boure nèt. Paske se tout sektè nèt. Pa gen lòt sektè ki rete ankò. Se tout sektè nèt kounye a. De jounalis nan men mesye yo. Tout sektè nèt. Tout sektè nèt. Depi yo fin libere moun yo, yo p ap tande anyen ankò. Tout moun ap kontinye vakye a okipasyon yo san pwoblèm. Jiskaske yo pran yon lòt ankò. E yo di pa lè fon bagay pou, gade madanm t ap di sa la, wè pa, dèfwa lè moun nan fè yon demann, pa kouri kritike demann li an. Se dènyè demann wi manman an te fè la. Li te pale a Jojo, pale a pale. Li di fon jan pou Gelin, ajan USP a. E m te di madanm nan, m pa fin ba w twòp garanti kòm se yon demann w ap fè, fè demann ou. Ebyen demann li an k mache. Demann nan k mache wi. Konbyen kòb Jojo voye pou Gelin? M pa konnen non. Ayisyen sèlman? Li pa voye ameriken? M pa konnen. Kwè nèg sa pran ayisyen sèlman nan men Jojo san ameriken. Donk kounya si gen pou boutèy, fòk gen pou bouchon. Ki pe le plis, pe le mwens. Si gen pou youn, fòk gen pou lòt. Nou p ap fè diskriminasyon nan afè kidnaping nan. Ke Palè Nasyonal negosye nèt, nèt, nèt pou tout fanmi, san distenksyon okenn. Kounye a, depi gen yon kidnaping, n ap mande Palè, fon bagay, fon jan. Ti rès ki rete a, ann bay pèp y ap kidnape a li. Ou konprann? Mete kòb, mete kòb, mesye, mete kòb nan kòb n ap pote, mete kòb, paske kèlswa moun yo kidnape la, se avè nou m ap fè apèl. Paske lè nou fè yon desizyon, lè nou fè yon kout maltaye, lè nou fè yon kout fil, bagay la pote fwi. 400 mil, 300 mil US, prete yo prete Gelin li oubyen eskonte yo eskonte l? Kan Gelin te fè tout rès vi l podyab. Kouman prete yo prete li? Ou pa gon ide? Ou pa gon ide? Parfois quand on rit, il faudrait en pleurer, comme disait Boileau. E prete yo prete l li? Prete fanmi an kòb la? M vrèman pa gon ide. Kado yo fè l? N ap rele. Kado yo fè l. Nou ka kontakte palè tou. Si se Monchè, yo m t k bay li. asiste yon jèn. M t asiste yon jèn, m pa janm bliye jèn sa, ki te gen 4 pastè magouyè ladan l. Epi, m pa konn si se mwen yo te wè nan legliz la, yo bezwen, yo konnen m toujou gen ti bagay sou mwen, bagay likid. Menm ke pwa gwo, m toujou gen ti bagay sou mwen. M wè premye pastè a plap, li di, mezanmi, si nou pa bay, pa gen benediksyon k pral jwenn li. Li bay 1000 goud. Pa premye pastè a. Dezyèm nan sou chè a, bay 500. Lòt la bay 500. Ya, m di, a, si pastè yo fè jès sa, m nan legliz, tout moun konnen m la. Fò m al fèmen nèg yo. Mwen, m ale, m vire dèyè a. Ti sa m te genyen, m boure l nan anvlòp pou m depase pa nèg yo. M fè l 3000 goud. Kwè sa aprè jèn nan, papa. On moun byen anndan. Li di w al pran nan efori nèg yo. E konsa yo fonksyone yo. Yo moutre w yo bay gwo. Pou w ka bay gwo tou, men aprè yo remèt yo kòb yo. Mwen menm, m pèdi 600 pa m nan. M pèdi 600 pa m nan. Wè bagay kidnaping sa, m ap mande se pa menm de bagay pastè a k ap jwe la a. Nèg moutre yo fè gwo ofrann, poutan, se yon twonplèy. Se yon twonplèy. Petèt pou ka pale de yo, di yo te fè yon jès, yo te fè yon bagay, epi bagay la tounen. M te pran nan yon kou konsa, sanble a sa a. Bon, maten an la, nou pa ka fè jounal, tout moun kidnape. A ki oditè nou pral fè jounal sa yo? N ap fè, n ap di sa pou n di, men tout moun anba men kidnapè. Bon, kòm nèg yo gen radyo, fè moun yo tande jounal, mesye. Mesye dam. Wi, jan w sot di l la, Bob, liberasyon samdi an, polisyè ajan USP Guerline Joseph, bandi, wi, Bob, bandi te kidnape li nan komin Kafou. Bob, wi. Pale nan mikwo a. Sitwayen, pale nan mikwo a. Wi. Mwen se Toma m ye nan bagay sa. Fò m ta wè m pale a mesye yo menm pou m konnen bagay tout bon. Ok. Ok. Wi, bandi te kidnape polisyè la nan komin Kafou depi kèk jou. Bandi yo. Antouka, Guerline deyò. Mèsi granmèt. Libere ajan sekirite prezidansyèl la aprè yo fin resevwa lajan yo epi imilye l nan lage gout papye plastik ak dife nan pla men li. Yon videyo moun te kapab wè sou tout rezo sosyo yo. Men nou Tout sa antre nan estrateji tou, paske depi yo fin fè l la vre. Kòlèg la rele. Se kanmarad la. Wi, nou aprann tou genyen Gilbert Pierre Dolonis ak François Daphinis ki se moun, kòman sa rele? Ebyen, wè grann, grann mouri twò bonè. Grann mouri twò bonè. Se pa grann konn ye kounye a mwen. Non. Ou wè? Ou vin la se mannigèt bouzen a vakabon. Hein? Ou wè se estrateji pou fè moun mache. Estrateji de pitye. Ou wè? Ou wè? Bon, si se menm fanmi an, menm nou menm k ap fè yon bagay. Sa w bezwen nan fè bagay mechanste fè. Ou konnen y ap rele w. Ou konnen y ap vin pran. Ou konnen y ap pote ba ou. Ou pa bezwen nan fè tenten non. Ou wè? Ou abitye a moun yo, ou konnen. On teknik. On teknik. Ou fini, bon. Nèg isit. Krazèt mwen, mesye. Kòniyon. Pè, frè paran di w ki dwa mouri sivil epi nan antèman w tout moun konnen se lyetnan nan lame w te ye. Y antere w militè. Yo ba w grad, bay tout bagay. Sa Ayiti a ye. Wi, nou t ap di Gilbert Pierre Lonis se François Daphinis, ki se moun Kòniyon, bandi te kidnape, donk yo. Jounalis yo? Pa jounalis non. Gen de jounalis, frè Benito t ap lanse apèl. Yo fè k ap fè jèn premye yo. Wi, yo te sot Kòniyon pou yo Matisan. E yo menm. Ah, se jounalis yo ye. Non, pa jounalis. M pa kwè. Donk yo libere, piske yo libere depi samdi, si m pa twonpe m. E mesye yo ki mande ak ravisè yo pou fè yon jan pou pèmèt yo jwenn machin nan, piske se ak machin nan yo degaje yo. Donk, kòb yo prete pou libere yo a, se machin nan ki pral pèmèt ke yo remèt kòb lan. Donk, yo di mesye yo fè yon jan pou fè yo jwenn machin sa ki nan men ravisè yo. Podyab. Ou konnen yo fèk bay yo, yo poko konn bay. Depi yo t ap libere yo pa machin, yo te dwe, depi machin nan te dwe libere, yo t ap libere yo menm jou ak machin nan. Dayè machin nan kanpe, se yon lòt negosyasyon li ye. Yon lòt negosyasyon pou al antreprann. Ou konprann? Wi. Kounye a ou menm ou soti pou fè demach pou dedwane machin nan. Wi. Epi pikòp machin nan se yon pikòp GMC koulè blanch ane 2018, plak BB 71 986. Yo bay li ankò, paske dèfwa machin yo konn nan lari ap feraye. Wi, moun nan pa konnen. GMC koulè blanch ane 2018, plak BB 71 998.